Wi, alo. Johnny Love. Yeah, Bouji, sa k gen la menm? Gen la gon pwoblèm isi a k ap domine nou la menm. Paske depi maten mwen telefòn ap sone, epi chak fwa m al pran l, m wè l koupe. Ya, m wè m ap men m wè apèl la ap plede koupe menm. Wi, se jan m di w la menm, Tèt chaje, tèt chaje. Genlè. Pa fòt mwen non, m tèlman kontan m ap vin salye w. Nou gen anpil tan pa wè. Ah. Pase l ap pase la, m pa di manti. Li fè lanmò cha m pou antre. Pa mwen mwen kay nou w bay la. Monchè, e ti pitit sa ki konn kote mwen pou ap rantre nan sijè la. Gen pwoblèm nan li byen. Monchè, ou konnen bagay sa nou pa bliye. Gen de pati la, m ta ba w bay leson pou mwen. Sa se pwofesè wi monchè. Cheri m pa vle w met panse negatif nan lespri w non, paske m byen renmen jan n ap viv lan. Epi lotrejou, w ale, m pa t renmen jan w te ale a. Non men cheri ou t ap pale m de 14 fevriye. Wi. Ou te gen pwoblèm paske ou wè gen moun ki sòti e mwen m pa t sòti avè w. Wi. Men cheri ou konn peyi a pa bon. M konnen l pa bon men. Se sa k fè m pa t sòti avè w. Ou oblije bay tèt ou pwoblèm pou sa. Ou te gentan fè m ap panse ke se lòt moun ou te gen. Non, m pa t gen lòt moun. Sèl m te di w, poukisa w pa vle sòti ansanm avè m? Non, cheri, m ba w rezon an. Èske w t ap renmen nou sòti epi pou yo kidnape nou? Non, m pa ta renmen sa paske. 14 fevriye, n ka toujou fete l nenpòt lè. Nou pa gen fòk chokola se lè 14 fevriye a pou n manje. M dakò avè w, wi. Ou konprann? M konprann, bebe. M espere w konprann mwen, cheri. M dakò, pa gen pwoblèm. Je t'aime, bébé. Je t'aime aussi. Hi. Bonswa. Bonswa bèl timoun. Bonswa. Ça va? Wi, sa va. Waw, ou vrèman epate mwen. Mèsi. Depi sou fini w la, bon, bagay vrèman jenyal. Mèsi. An pasan ou vrèman bèl wi. Mèsi. Ok. Bon, m pa konnen si sa deranje w. Pa kont malgre m wè se avanse w avanse, m pa konnen si w two prese. Non, sa pa deranje m non. Ok. Bon, si sa pa deranje w, m panse ke ou ka di m kòman w rele? M konn kisa Boudji ye. M pa konn se kèk pren misye pran. Pou tout taktik m mennen, m pa janm ka atenn li. M pa ka konprann. Solèy m reveye w, reveye w menm solèy. Sa se pa rèn solèy? Rèn nan! Sa k gen la? Vin balo rèn. Oh, rèn solèy. Sa w gen apa w ap pale pou kò w? Non pa m se Wadeline. Anchante Wadeline. Anchante. Ok, mèsi. Bon, pou mwen menm, Wadeline, non pa m se Carlo. Anfèt, m santi m, sa m pral di an, waw! Pou mwen menm la, s on anj m kwaze jodi an. E sa m anvi di an tou, Wadeline, m swete ke ou mete ou bay tout sans ou, tout konpreyansyon w, tout ou menm pou tande sa m ap di an. Paske sa m ap di an, e pa premye fwa m ap di l, men pa kont, m panse ke m ap di l ak yon lòt moun, m sipoze pran san m tan m pou m di l. Ok. Adeline, an pasan, mwen menm, m p ap viv Ayiti, but m ap viv, jan yo di l la, lakay Tonton Sam. M panse w konn lakay sa ki rele lakay Tonton Sam nan. Ok. Etazini. Wi. But, se nan jou yo ke m antre la, vini m vini. M panse m ap fè yon ti vire nan zòn nan la, ou konnen jan bagay yo ye, jan Ayiti pral vire avèk ensekirite a, ou konnen la. Fò nou enjoy nou kanmenm, jan nou konnen lè nou lòt bò a nou pa vrèman gen tan pou n al djòb, tou sa yo, tan nou vrèman okipe, konnen m ap fè ti vire la. Jodi a, m kwaze ak bèl moun sa la, sa k te sou kè m nan, jodi a m santi m ap fyè pou m di sa. Ou konnen ke an pasan m ap di w m t ap chèche yon moun, men malgre m poko konn kiyès ou ye, men jodi a m vle di w ke m ap chèche yon moun ke kè m bezwen, ke m vrèman renmen. Nan plan nou fè yo, youn pa mache non. Youn pa mache. Epi kote w ye? M pa janm ka wè w. Ou mawon m, e ou konnen w pran angajman pou nou fè sa n ap fè a, n pa janm ka wè w, kote w ye? Baz pa m, cheri doudou m, sèl zanmi m nan. m la, m toujou panse ak tout bagay yo. Bon, ou konnen akoz telefòn mwen pa bon, se sa k koz nou pa kontre. Menm lakay ou m ale, m pa jwenn ou. Kòman fè w pa jwenn mwen an? Bon, mwen m ap mache lakay ou m pa ka wè w. Bon, genlè nan lè w vin lakay mwen, mwen menm genlè pase nan lòt wout la, m al lakay ou. Se sa m panse. Telefòn mwen pa bon nan moman an. Si l te bon, m panse nou t ap kontre. Kounye a sa w ap fè la menm? Bonswa. Bonswa. E m kontan sa wi. De sè ap mache. A pa t fout pran devan non. Ban m di w. Apa m pa t wè w nan demen si Dye vle an. Ah ou konnen. Ou t ap Manman, m te okipe lakay la. Se jis m pa t gen tan. M konprann. Epi tou se yon kou m pral fè la pou yon ekip jèn bò lakay mwen. E, kidonk, m te ka tou envite w vin swiv kou a, men, ou konnen manman w pa t konnen. E sa k fè m panse yon lòt jou w a plis vin ansanm avè nou. E, m pa kwè si manman m ap dakò non, se jis konnen l ka fache. Ebyen oke, pa pwoblèm. Sèlman, depi w pale avè l, m panse l ap dakò kanmenm. Bon, etandone m tande w di konsa ke w bezwen moun, ke w bezwen sa yo, e w di m ke w pa viv isi, m panse ke se lòt bò w t ap jwenn yon moun mye ke mwen, ki pi bèl, ki pi byen kanpe. M ta renmen w ban m ti plis esplikasyon nan sa ou vle, ou sot di m nan la. Cheri m pa vle w plede bay tèt ou pwoblèm. Ou konnen m renmen w anpil. Mwen konn sa. Pa plede, sa w wè yon moun ap fè, ou panse ke se li m te dwe fè pou ou tou. M dakò. Ou pa janm konn kot lavi ka mennen m. M konn sa. Men m renmen w tou. M konnen w renmen m cheri, men pa presipite nan lavi. Enben oke, m ap eseye di l sa. Wi, ou mèt di l sa. Ebyen, pa kenbe m. Mwen dakò. M pa t gen l ki mete m kanpe la, se pa depi dat m ret kanpe ap tann li la, m pa janm wè l parèt. Anben e sa k fè kounye a ou pa gen tan, ou pa gen tan kounye a la, ou pa gen tan. E sa fè m pa ka wè w kounye a. Se pa sa zanmi m, nou toujou rete zanmi e plan ap toujou mache. Dayè, ou konnen tout plan ou di m yo, tout sa w konn eksplike m yo, se yon bann bon plan. Ka gen yon ti enkonvenyan ki koz sa pa mache, men kanmenm n ap jwenn siksè kanmenm. Anben oke. Ebyen nou p ap dekouraje non zanmi. Kòm pa t gen la te mete m kanpe la l pa janm vini, m ap tou swiv wout la ansanm avè w. Ann ale zanmi. Ann ale. E ban m di w yon pawòl. Kòm Bondye di kou a enpòtan pou mwen, ban m tounen ak yon leson nan Bondye non. Tou, ban m di w. Bon, lè w rive lakay la, di w sa pou di manman m, di manman m konsa, m retounen m al pran leson nan men Bondye. Ey, ou konn kiyès manman m ye deja ou menm? Ou wè manman m bezwen touye Boudji epi w pral nan kò l ankò? Bon, kou a enpòtan pou mwen. M ta kontan pete fyèl ou lòt bò a. Di sa mwen tande. Kite m avè m tande tanpri mwen silvouplè. Ya, lè m di w yon moun ke m bezwen an, yon moun ki nan sans mwen, yon moun k ap ka konprann mwen, yon moun k ap ka viv ansanm avè m. But, fi lòt bò yo, yo jis gen yon otonomite lakay yo ki pa fè m byen. Sèt, mwen menm m renmen moun ki renmen m. Se si m renmen moun ki fidèl ansanm avè m. Tout sa. Bonswa. Kòman nou ye menm? Nou anfòm. Dakò. Sonson, kot Tawana? Mèt la, Tawana pa tèlman anfòm non, e sa k fè l pa vin jodi a. Jodi a nou pral pale yon sijè ki vrèman enpòtan. Kisa sijè an ye? Se les obstacles au progrès de l'humanité. Nou konprann? Wi. Kijan m di nou? Les obstacles au progrès de l'humanité. Ok. Chak moun ki la, nou pral sipoze bay yon pwen kòm obstak au progrès de l'humanité. Èske n tande? Wi. Dakò. M ap kòmanse ansanm avè w, Solo. Solo. Kòm mèt la. Ya. Kisa ou kapab di m kòm yon obstak au progrès de l'humanité? Bon mwen mèt la sa m te kapab di se fanm. Wi, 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 fanm. Jan w wè lavi a ye a, se ou menm pou ki e pran san w pou sa, pou pa vin gen pwoblèm demen. Ou konprann? M konprann deja. Wi, m ap di w sa. Ou konnen m renmen rivyè anpil, men malgre sa pa yon rivyè, men m wè yon ti dlo k ap desann la. Ta sanble jaden ap wouze avè l anba. Ann al fè yon ti gade. M konn alò, bebe. Nèg sa yo menm, vire tounen se bagay fanm y ap pale. M ap gade nou nan egzamen kisa n pral mete, si e fanm n ap mete. E ou menm Edison, silans. Kòm ou di se fanm, eksplike sa w di an. Alepòk, lè w bay fanm yo kòb, yo konn fè kòb la travay. Men de nos jours, se pa sa ditou. Lè w ba yo kòb la kounye a, se ale nan estidyo, poze zong, mete fo cheve, e mete grèf epi pita al brase senti yo sou TikTok. Ofinal, m ta swete w nan vi m. Sèt, m ap regle bagay pwosesis legal pou ou, pou nou antre Etazini. Sa w panse? Bon, m tande tout sa w di yo, m eseye konprann yo. M ka di ke nou selibatè paske mwen menm tou m pa t gen moun nan vi m. Jenn gason ayisyen yo se blofè yo ye, mafya yo ye. So m pa konnen. Sa m ka di ke m se yon bon timoun, m poze. M ka di ke m enterese. Dakò, m konprann sa w di. E ou menm, Nana? Kisa w kapab di kòm yon pwen ki se obstak pou pwogrè limanite? Kisa w ka di? Mwen, mèt la, sa m te ka di, se gason. Mèt la, m pa dakò non. Mwen menm m pa bay pwoblèm. Kòman sa fè fèt? M tèlman renmen wè dlo. M tèlman renmen wè lè dlo ap koule. Sa fè w wè lakay mwen, m konn prèske fè yon jounen nan rivyè a wi. Ou kwè sa? Ay! Ooh! Bèl dlo! Poukisa? Poukisa? Ooh, bèl dlo! Kèk jaden ap wouze anba avè l. Wi vre, men m wè l vrèman bèl tou wi. Kot dlo k bèl la cheri? Mwen renmen wè lè dlo ap koule men dlo a pa pwòp la fè vle di m ou ka benyen nan sa la. Oh sa m cheri m pa ka benyen ladan. Non cheri nou pa ka benyen nan sa bebe. Nou pa ka bebe. Oh an pasan ou fè kè m kontan jodi a wi. Sa k fè sa? Wow m santi m byen byen pase. Edison, sa se avi pa demwazèl la. Sèlman nou pral koute demwazèl la pou l di, pou l bay eksplikasyon de sa l di an. Ebyen ok mèt la. Ou pa ka kont li. Pa gen pwoblèm. Mwen mèt la sa m te ka di, kounye a gason de nos jours, yo te mèt gen madanm, pitit, yo marye, yo pa janm ba madanm yo kòb pou yo fè biznis. Epi y ap mache gwòs fanm, pa okipe pitit. Sèl sa m te ka di mèt la. Bon, mèt la, sa k fè m pa fin dakò avè l nèt, se paske lè w ap mache nan wout lan ou sot travay, medam yo wè w gen ti mwayen nan men w, yo pa bezwen konn kòman w fè kòb la, yo plis kole sou ou. Ebyen, lè w wè l konsa, ou pa ka fè bèk atè w menm. Ou oblije fè sa, men e pa fè w ta vle fè l vrèman. Ebyen, w ap ban m nimewo w? Byen ok. Mèsi. Dakò. Ou pa t ap pran pa m nan? Non. Ok, mèsi, m panse ke m ap call ou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Ok, m kontan wè w. Orevwa Kalo. Byen ok, orevwa Wadou. Mwen mèt la sa m te ka di, medam yo bay plezi mèt la. Depi w wè yo mèt la, m pap ba w manti, ou gon jan yo kanpe, si w te gon bagay nan men w ou pa ka pa ba yo l. Kòb la vini, yo gon jan yo karese w, m ba w manti madanm nan kay la pap jwenn li, e yo menm k ap jwenn li. Oh manman, kote w pral la? M kwè nou te ke sòti. Kote Nayou? Nayou m tande l al pran leson nan men Boudji. Kisa? L al pran leson nan men Boudji? Boudji w di m wi. Ou konnen menm nan, sa w te voye m al kote l la. Manti, e pa vre. E pa Boudji. E pa vre. M pral pou li. Manti m di w e pa vre. M pa kwè l ta fè m gwosè aksyon sa a. Paske m te voye l, li te rate kou a epi l fè m gwosè aksyon sa a. Manti, e pa vre. M pral pou li. Ou mèt al lakay ou, ou mèt al ou menm. Paske m kwè gen anpil nan nou la ki gen lòt aktivite nou pral regle, m oblije lèse nou. M panse a la pwochèn n a plis pale. Ok, orevwa mesye. Dakò. Ebyen mèt la, m pap ba w manti, m kontan ti sijè sa ou debat la, l ap ede nou anpil. Dakò, dakò mon frè. Ok mèt. Kèt mesye! Vwayaj Etazini sa mache. Ti piti sa gentan gen nan. Mesye kilè mwen konn sa m pral fè la m ap met may. Ti sa ki ta nan menm la. Avè w la toujou. Kot lòt timoun yo? Yo gentan ale wi. Men ann tou al ansanm.